genyen. Bann mechan. Fanmi pitit dyab nou ye. Nèg la pa gen soulye non, tout zòtèy li deyò. Ba la mande sigarèt. Menm klozèt ou chaje. W ap fè djòlè pou di men kote m te, men kote Bondye pran m. M gen 50 pè soulye. Ou mechan monchè. San konte tenis. Ou mechan frè. M chaje chemiz, m chaje pantalon. Epi frè w k ap gade w k ap di sa yo wè bat yo ta bat ou paske w mechan. Epi w mande legliz la konbyen moun ki pa gen soulye. Ou pase nan 20 legliz w ap preche, ou toujou gen 50 pè, 60 pè soulye. E gen nenpòt 15 a 20 pousan legliz la ki pa menm ka met yon bon pè soulye nan pye yo. Fi kou gason. W ap vin fè djòlè, ou pa wont. M pa renmen wè lè n ap vin fè makak konsa sou chè yo. N ap montre kot Bondye te pran nou, kot Bondye te sesi, e lòt moun yo. W ap pase men pran yo. Anpil fwa Bondye pran nou, e pou l ka mete nou aleprèv. Ta sipoze pataje sa n genyen, nou mechan nou pa pataje. Ti nonm rich la, li fèt, li swiv tou lè 10 kòmandman. A la lettre, l ap swiv lè 10 kòmandman. Men l chaje byen. Jezi di, ou fè byen. Men kounye a, al pataje byen w yo. Al pataje byen w yo, li p ap pataje yo. Nou twò materyalis. Twò renmen grimas. Ou parèt lakay pastè ou jwenn gwo kabann, madanm nan ap fè djòlè, fè grajè. L ap montre w gwo kabann li genyen. Gon lòt malerèz menm k ap dòmi sou yon nat. Pinèz ap touye l atè a. Sou li l dòmi la, pitit li la tou, tout ap pipi sou li. W ap ouvri kò w. Pastè a vwayaje. Epi gen moun la ki pa menm ka manje yon bon diri. Menm bannann li pa ka achte. Bay bagay sa yo twò chè. Men pastè ap vwayaje tout kote, tout peyi ap fè makak. Montre pil kòb, pil kont an bank li. Oh, pastè pa gen kòb, pastè pa gen machin. Bann vòlè. Tout bagay fidèl ki pou ban nou machin. Nou kite aparans lan mal lwen avè nou wi. Tèlman nou wè n mechan wi. Aparaman n se moun, aparaman n se pastè. Men ofon e pa sa nou ye, nou mechan. Aparaman nou montre n anvi ede, nou p ap ede pèsòn. Dayè depi nou ede, ekonomi nou ap desann. Finansyèman n ap an bès, nou p ap ede moun. Frè a tout lajounen l avè w, l ap monte desann avè w, pase mizè avè w. Kite l ap mouri grangou la, w ap manje. Ou gentan manje, ou pran pòz ou pa pran anyen, l ap mouri grangou li menm. Epi w ap di l fè jèn. A fò nou jene, pil manje w lakay w ap manje vant ou plen w ap mande fò w jene. Anvan w vin nan jèn nan w manje. Anvan w vini ou menm ou gentan pran yon bagay. Sa rele manipilasyon. Fò chèn sa pete. Anpil moun yo kite legliz y al nan vodou wi, nou pa rann kont. Epi legliz menm skandal sou skandal ap pete. Pastè ap goumen a pastè, pastè ap manje pastè, deblozay ap fèt. Men gon pastè la madanm li fèk kite l. Legliz ap pran kou nan men nou, nou twò vòlè. Moun 1000 goud yo vini, avanse. Kote moun 500 goud yo? Se nou vòlè mesye. Anpil pastè nou vòlè mesye. Nou pa wont nap mande fidèl kòb konsa mesye. Nou vòlè wi. Nou vòlè wi. Anpil nan nèg la pa fè anyen, li pa menm gon bon pwofesyon nan men l, anpil nan nèg la pa menm al lekòl, pa menm fè yon klas. Depi lè l pran mikwo sa, l monte sou chè a. Kòmanse ap gonfle vwa l la pote kòb la vini. Nou vòlè twòp mesye. Nèg la vwayaje pou l al preche pou yo ba l pil kòb li. Sa k te voye w vin preche la pou kòb? Kounye a, bagay komès yo ye, biznis k ap fèt. M pa bay kòb mwen anndan legliz ankò. M pa m pa fè sa. Ou konn kijan m bay kòb mwen? Te Mexico kòman m bay kòb mwen. M parèt la, anndan gon fondasyon, oubyen anndan gon aktivite k ap fèt, pou yo, tankou yo gon pwojè kote ke y ap ede lòt moun, depi y ap ede lòt moun, m ap bay kòb mwen je fèmen. Kòb sa yo pral nan men moun, gon rapò. Rapò a di ke kòb sa l te pataje a 20, a 30 moun. M ap fyè. M ap bay kòb mwen je fèmen nan legliz sa. Men yon legliz ki pa janm gen rapò, ki pa janm genyen yon reyinyon finansyè ki fèt, pa janm gen yon reyinyon dafè ki fèt, epi m pral vide kòb mwen ladan l. Erè sa m te konn fè nan legliz kote m te ye. M p ap lonmen non l, nou konn sa, moun ki konnen yo. Manje kòb pa m di moun nan kote kòb li pase. Gen moun nan ki renmen wè kot kòb li pase, li vle konnen kot kòb la fè. Èske se pòv ou bay li, kiyès ou bay li? M konn pral legliz la, m kwaze yon pòv, m ba l kòb la. Kòb dim nan, m tou ba li, l pa bezwen konnen. Pale m de dim, bay. Konprann? Yon moun ou vle peye dim, e bagay ki gade w. Men dim nan l plis ansyen testaman. M pral eksplike w poukisa l plis ansyen testaman. M te fè yon etid sou li, m ap refè etid la ankò. M p ap di l plis non, m ap di w li Ansyen Testaman. Ban m ba w rezon an. Dim yo, lè t ap gen distribisyon ki fèt dè 12 tribi d'Izrayèl, yo te bay chak tribi yo bagay pa yo, moso tè pa yo. Men lè Levit, yo pa t gen anyen yo te ba yo ke responsab legliz la. E se legliz la pou yo ba yo manje, pou yo ba yo sa ba yo a. Lè w pote fwi yo, viv yo vini, bay Levit yo. Paske se la yo travay. Pastè a pou l ka vòlè kòb ou, li di w konsa, o wi, li reprezante lè Levit. Ki bò sa frè? Kote w sòti reprezante lè Levit la? Kiyès ou ye? Sot nan peyi w, Jeremi, Okap, Okay, Jakmèl, lòt kote ou te gentan Levit. Ki bò Levit sa? Ou se pastè entèl, asèmante ou pa, ou se pastè entèl. Ou konprann? Òdone ou pa, ou se pastè entèl. E konsa yo konnen w. Nèg la mèt pa t ap fè anyen depi l piti yo rele l pastè, otomatikman l pastè. Antre nan yon legliz, di m se pastè. Li se pastè. Li sa l ka vòlè kòb alèz, li ka fè sa l vle. Li ka menm fè moun yo pote blòk, pote wòch, pote sesi, epi l met legliz li. Ou tande a tou l pastè. Gwo pastè, pa anyen pase l. Li ka ougan l tout kote, l ap mete pwen sou li pou l ka fè mirak, gwo pastè. Ou konprann? E pastè nou ye, kòb k ap fèt, fè kòb. Al pran pwen vin soufle sou moun. Gade tenten m te konn fè legliz mesye pou nèg ap soufle sou mwen. Nèg la pa Bondye, l pa anyen, l ap soufle sou ou. Adje. Gad tan m te konn pèdi mesye, a yon seri de nèg. M p ap fè sa ankò gras a Dye. Pa gen relijyon. M al legliz, lide m di m al legliz m ale, lide m pa di m ale, m pa ale. Nou mechan twòp. Fò nou retire chèn sa nan tèt moun. N ap fè moun twò sòt, nou vin pi sòt. Fò l vin legliz la. Bon, m eksplike nou yon bagay. Bondye li omnipotan. Li tout pwisan, li tou pwisan, li fè sa l vle. Li omniprezan tou, li tout kote. Lè Bondye tout kote, li pa gen limit non. Gon prezans Bondye m tande, gon lòt prezans Bondye m tande. Bondye pa gen ni 50 ni, Bondye se Bondye. Depi l omniprezan, li tout kote. Li nan badji a, li ka ougan. Li nan lari a, li nan bòdèl la, kote pwostitiye yo ye a, prezans lan la tou. Pwostitiye a konn touche pandan l ap fè yon move bagay. Ebyen Bondye la. Ougan tou, li konn pral touye yon moun, moun nan chape nan men l. Bondye la ebyen. Ou pa ka limite la prezans de Dye. Aparaman, anpil nan nou panse nou se Bondye. Pa rapò a konpòtman nou, jan nou ye. Pran pwen ka ougan pa ka fò Bondye. Tande Mackenson, pastè Mackenson, pwofèt Mackenson, bann vòlè. Yo toujou pwofèt, deklare sou moun, fè makak. Pa gen nèg m al bay deklare sou mwen ankò menm, sa p ap fèt ankò. Gras a Dye. Pa pral chita anba bouch ankenn nèg. M ka al legliz, men pa panse sa w ap di a la li pral tèlman, ou konprann. Paske m wè sou blòf anpil ye. Gen bon sèvitè, pandan m ap di sa. Gen bon sèvitè wi, gen òm de Dye deyò a. Gen yon pakèt la e sou kou yo ye. Bay mato alèz, nèg la pase l kase pwent ou, epi l bon sou ou. Imajine yon nèg al legliz li pa gen yon goud, menm pou l peye machin li pa gen. Men ou pa ka vini san w pa peye ofrann. Boum, li vini li peye ofrann lan. Ou pa ka vini a ti kal kòb. Kou w pral peye ofrann lan, yo di w pa ka vini a ti kal kòb. Lè l bay ofrann yon 10 goud, yon 20 goud nan sa, nan kòb machin li an. Pou l pa tounen a pye. Lòt la di non, ou pa ka bay ti kal kòb, Bondye pa yon ti Bondye piti. Epi yo gen tout pawòl pou yo manipile moun. Nèg la pa dlo li bay kòb machin nan. Tenten voye sou li, kounye a pita kòman li pral lakay li. Li pa ka al lakay li, li bay kòb machin nan nan ofrann. Kounye a pral tounen al mande legliz la, fè m kado 50 goud, fè m kado 100 goud, pou m ka peye machin pou m tounen lakay mwen. Kounye a la, ant mwen menm k ap pale avè w, kiyès ki pi enbesil? M ap pale tenten an, vre? Pandan se tan reyalite a nan men w, ou fè w vre. Ou pa gen dwa bay kòb ou pandan se tan ou pa gen lòt kòb, frè m. Ou peche. Si w al legliz, ti kòb ou te gen ou bay li, ou pa gen pou tounen lakay ou, ou peche. Si w pa t konn sa, m fè w konn sa. Ou pa ka bay ti kòb machin ou genyen an. Si w te gen yon ti kòb pou manje demen, ou bay li legliz, ou peche. Y ap ba w manti, y ap di w lafwa, fè lafwa, fè. Yo, Bondye ap toujou fè pou ou, frè m, si l ap fè pou ou. Depi Bondye p ap fè, l p ap fè. Tande? Depi Bondye pa vle fè yon bagay li pap fèl. Banm ba w egzanp ki klè. Gen moun ki di sove, sove nèt, gen moun ki di non pa sove nèt. Satan vini l frape apot Pyè, bow! Satan vini tou l frape Jida. Pou! Jezi kanpe l di pa okipe w. Sa te gentan ekri depi nan kòmansman pou l te rive. Nèg sa te la pou l pèdi. Pa gen anyen ki t ap fè l pa pèdi. Apot Pyè te gen pou l frape, pa gen anyen ki t ap enpeche l frape. Sa vle di sa k pou rive w la ap toujou rive w. Met sa nan tèt ou. Sa w ap ye a, w ap toujou ye l. Men plis ou ka goumen pou yon bagay meyè, fè l. Pa al bay kòb ou. An atandan ke yon pastè pral ba w manti, l ap di w sesi sela. Si w kwè nan sa w ap fè a, depi w gentan kwè. Kòb mwen nan pòch mwen, m toujou kwè mwen menm. Men m konnen yon bagay ki enpòtan. M ap redi l, depi se pou avansman wayòm nan, bay li. Pa bay li pou avansman pastè a. Yo twò vòlè. Pastè a tout kote l ap vwayaje tout kote. Li pran pòz ap preche levanjil. Lè l rive yon kote yo peye l pou sa l ap preche a. Si w te konn travay legliz, yo pa t konn peye w, fè yo peye w. Kèlkeswa sa w te konn fè nan yon asanble, fè yo peye w. Ou bat tanbou, fè yo peye w. Ou konn jwe batri, fè yo peye w. Ou konn jwe gita, fè yo peye w. Ou konn jwe pyano, fè yo peye w. Kèk enstriman adisyonèl, tankou flit. Ou konn jwe flit, saksofòn, fè yo peye w, fè yo peye w, fè yo peye w. Paske yo menm yo pa preche gratis. Kòm Matye 7 vèsè 7 di, Matye 7 vèsè 7 ki di, ou pran, ou jwenn gratis, bay gratis. A e nan fim li ye. Pastè pa fè l konsa frè m. Li al preche yon kote la, tou ap tann anvlòp yo. Predikatè yo, tout nèg. Depi yo pa peye yo, yo pouse kòn. Pandansetan ou menm ou legliz la, tout sa ou fè, ou fè l pou la glwa de Dye. E sa m te konn fè, e sa k fè m pa janm avance, m madichonnen. M fè twòp bagay pou la glwa de Dye. Men si m te konn fè l pou kòb, m t ap posede jounen jodi a. Yo pa t ap ka di m nenpòt bagay. Lè w aji tankou yon chen, yo pran w pou chen. Lè w aji tankou egare, yo pran w pou egare. Aji tankou moun ki gen mind, ki gen brain, pou ka surviv de lanfè sa. De tout bagay sa y ap fè w yo, abi yo, tout nèt an jeneral. Aji an granmoun. Si w pa ede tèt ou, pèsòn p ap ede w. M toujou di nou sa. Pastè k ap ba w pawòl la, kou l fin souse w l ap lage w. Evanjelis Telor te konn di sa, lèzòm souse w, yo jete ma a. Bondye li menm li pran w li repare w. Yo souse m deja, men ma a toujou la, paske e pa yo ki jete m, mwen ki retire kò m. M retire kò m anba yo. M p ap kite nèg manje m, moulen m, apre sa pou jete ma a. M retire kò m. Yo te kòmanse, wi, yo kòmanse, yo te kòmanse fò avè m. E m fè anpil erè deja tou. Paske m te dwe kite, m te dwe retire kò m lontan. Chanje mind nou, chanje stil de vi nou, chanje sistèm sa a. Gad moun sou aparans lan, pa fè sa. Tout moun se moun, nou pa plis pase yo. Nou pa plis pase yo. Si w te plis ke moun yo, ou pa t ap mache sou tè a ankò. E dan lèzè ou t ap mache. A di ou pa moun, ou t ap kite tap moun dèyè. Men di fè ke ou pa ka mache dan lèzè, ou pa ka sispandi, pye w pile tè a tou, ou enpafè. Depi w pile tè a, ou enpafè. Ou pa ka pafè. Sa k pafè pa pile tè a. Tande? Depi w annafè ak latè, ou pa pafè. Jezi te pafè, paske Jezi te sot nan syèl li menm. Li remonte. E l di sèl li ki sot anlè a k ap remonte. Rès yo n a di m kote yo fè. Antouka, se toujou yon plezi. Se Aktivida. An konklizyon, pa kite moun jwe nan may nou. May nou se tankou yon bonm atomik li ye. Li ka fè gwo dega nan yon zòn, nan yon peyi, nan yon kontinan tout antye. E menm sur la terre tout entière. Jere may nou. Ret pozitif, grandi. Pa ret anba pye tout tan. Fò w pase anlè tou. Ou ka pase anlè. Bondye fè w pou anlè, Bondye pa fè w pou anba. Se ou k mal konprann ki fè w toujou anba. Le jour que ou deside anlè, w ap anlè. Obstak ki enpeche w anlè yo, w ap vole yo, w ap travèse yo pou w ka anlè. Pa kite moun manipile w, pa kite moun ba w pil manti sa yo. Ou dwe chanje mind ou, mindset ou. Change your mind. Fò w evolye mantalman. Ou ka gen yon lòt aparans, yon lòt atitid. Pou ka yon lòt moun. Pa sèlman aparans, pou ka yon lòt moun. Tande? Mèsi dèske w t ap gade.